Bien-aimés dans le Seigneur, que la paix Kote Bondye pral pase avè w, si entèl avè w, ou ka rate, ou ka pèdi benediksyon. Se sa k fè gen moun ou wè ki ale, ki sòti, ki pa zanmi w ankò, ki pa reprann apèl ou, ki pa reponn apèl ou, ki pa reponn mesaj ou, ki pa retounen w apèl bak. Se pa konsa konsa sa fèt. Paske w se moun Bondye, w se yon moun espesyal. Pouvi ke w se yon moun espesyal, Bondye gen yon kote l pral avè w, gen moun ki pa ka al avè w. Paske gen moun, ide pa l, konsèy pa l, li toujou kont plan Bondye nan lavi w. Gen zanmi w genyen se pou w swiv langaj li, kòman l konprann le plan de Dieu, kòman l wè w nan sitiyasyon an avèk relasyon w gen avèk Bondye a. Paske gen moun, li konprann depi w te nan levanjil la, ou pa ka gon soufrans, ou pa ka gon moman nwa. Men non, moman nwa egziste tou. Paske pou w temwanye, fòk ou gon moman nwa. Pou w temwanye, fòk ou te gon difikilte. Ebyen, pouvi ke lòske Bondye mete w deyò, se apati de sela ke ou kapab di ke se Letènèl ki è Dye. Se apati de sela ou kapab di, de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent, pour les faire asseoir avec les grands et avec les grands de son peuple. Si toutfwa ou pa t gon moman nwa, ou pa ka di pawòl sa. Si toutfwa ou pa t gon moman kote rad la te chire, ou te gon sèl soulye, ou te gon sèl sandal, ou te gon sèl pantalon, pawòl sa yo, ou p ap kapab di yo. Paske pawòl sa pou yon sèvitè, sèvitè k di l lan kote fanmi n te bliye l, y ap fè prezantasyon lakay li, fanmi bliye l, men se Bondye k di èske pa gon lòt ankò? Bondye di ak pwofèt lan, mande Ezayi èske l pa gon lòt ankò? Epi se apati de sela l ap di, m gen sa k pi jèn nan, dènye a, se yon gadè mouton l ye. Epi Senyè a di, di ak pwofèt, di avèk Ezayi pou l voye chèche l. Li di ak pwofèt lan, mande papa l pou l voye chèche l. E se li menm ki va wa, se li menm m ap leve, se li menm mwen chwazi, paske Bondye li menm, li chwazi moun ke l vle. E sa k fè, frè m ak sè m yo, pafwa, moman yo kapab di, moman yo kapab terib, moman yo kapab difisil, moman yo kapab bay dlo nan zye, men yon sèl bagay, gon lè dlo nan zye sa a, l ap chanje yon dlo nan zye ankò wi, men se yon dlo nan zye de viktwa e dalegrès, de jwa, de kè kontan, eksetera. Paske gen bagay Bondye fè pou ou, l met dlo nan zye w. Gen nan nou ki pèdi non nou dan la sosyete. E lòske Bondye, fason ke Bondye pral ba nou non sa bak, n ap chita devan nou nan meditasyon, n ap chita nan tèt a tèt ak Bondye, epi w ap wè dlo ap koule nan zye w. W ap analize kot Bondye pase avè w, kot Bondye soti, kot chemen ke Bondye fè avè w. Ou pral analize tout sa yo, epi dlo kapab koule nan zye w. E sa fè gen moun ou konn wè l ap adore, epi l ap kriye. Se pa mizè k fè l ap kriye, se pa pwoblèm ki fè l ap kriye, men se analize l ap analize, l ap imajine, l ap vizyone kot Bondye soti avè l, ki wout Bondye fè avè l. Se sa ke l ap vizyone. E sa fè, se pa tout moun ou wè k ap kriye nan adorasyon pou konprann se pwoblèm ki fè l ap kriye. Gen moun se viktwa, fason Bondye ba l viktwa, fason Bondye delivre l, fason Bondye pase avè l, fason Bondye leve tèt li, fason Bondye fè wout avèk li, ki koz ke l konn ap kriye nan adorasyon, li konn ap kriye pandan l ap priye. Lòske l, dèfwa, pandan l konn ajenou an, epi l tande sèvitè a anlè a k ap rakonte egzakteman nan sa ke l ye a, k ap pale de sitiyasyon nan. E sa fè l konn ap kriye, paske l konn pa rakonte pèsonn sa l ap travèse. Epi men Bondye ap met pawòl nan bouch moun pou rekonfòte l nan sitiyasyon kote l ye a. Se sa k fè, mes bien-aimés dans le Seigneur, kenbe fèm dans le Seigneur. Si jodi an li fè nwa sou lavi w, demen solèy la kapab leve. Si jodi an gen moun ki bliye w, si 10 zanmi abandone w jodi an, demen le Senyè ka ba w 20, demen le Senyè ka ba w 50, li ka ba w santèn, li ka ba w zanmi patou kote w pase. E sa fè pa enkyete w, pa santi ke w enferyè paske zanmi abandone w. Pa santi ke w enferyè, se ou k pa bon. Se pa ou k pa bon, se pa ou k fè l. Gen moun ki ale nan vi w, ou pa ka konprann poukisa. Pa bay tèt ou pwoblèm, pa kriye. Paske gon wout Bondye ap fè avè w. Fòk entèl ale menm. Fòk entèl ale menm. Pa eseye kenbe rad li, pa eseye di pa ale, pa eseye di sa, al kot Bondye. Di Senyè, men entèl te zanmi m, entèl m te konn rele l, te konn rele m bak, entèl te konn tcheke sou mwen, li pa tcheke sou mwen ankò. Sa k pase? Bondye va ba w yon anprent poukisa entèl ale, si l vle. Ebyen, se sa k fè, frè m ak sè m yo, konnen byen lavi a, lè w ap sèvi Bondye, ka gen moman nwa, men yo p ap fini konsa. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, mwen beni non w, mwen egzalte non w, dèske w fè n konnen jodi a kapab nwa sou lavi nou, men demen, solèy la kapab leve. Etwal pa nou an kapab bay limyè ankò. Senyè, nou priye w ban nou fòs ak kouraj pou nou dakò lè moman nwa, pou nou dakò lè tan difisil, pou nou dakò lè tan, Senyè, kote gen tristès, pou nou dakò zanmi k bwale yo, pou nou dakò moun ki pa vle asosye avèk nou.